Bonjou tout moun, donk jodi a se 8 janvye 2024, kòm ou kapab wè l nan fèy sa m kite sou ekran, donk se randevou anbasad Brezil ki pral kòmanse. Donk m pral ba w kèlke pwosedi kòman ou kapab pran randevou nan anbasad Brezil. Donk premyeman sa w gen pou fè, si ou gon fanmi w ki Ayiti, ou ta bezwen pran yon randevou pou li, oubyen ou Ayiti, entènèt ou bon, ou ta vle pran randevou pou tèt ou. Donk ou prale sou Google, w ap kreye, w ap ekri créer un compte. Donk lè w fin kreye yon kont lan, ou klike sou li, l ap voye w nan yon ekran, kote ke l ap mande w non w, prenon w, epi non itilizatè. Non itilizatè a se yon email. Lè w fin kreye email la, apre sa w ap kreye yon modpas. Modpas la, ou prale, w ap wè sou kote l ap ba w pou konfime, ou ekri menm modpas ou te ekri deja. Donk apre sa ou klike sou suivant. Donk lè w fin klike sou suivant, l ap voye w nan yon ekran kote l ap mande w nimewo de telefòn, sa li fakiltatif, ou gen dwa pa ekri li. Adrès email de récupération, donk li fakiltatif tou. Donk si ou pa vle, ou gen dwa pa ranpli li. Apre l ap mande w dat de nesans ou. Dat de nesans lan, donk se dat de nesans moun ki bezwen randevou a. Apre sa, l ap mande w sèks. Apre w fin klike sou sèks, w ap wè yon ekran parèt devan w, w wè yon ti bagay ki parèt an ble, l ap mande w pou w aksepte. Donk w ap klike sou j'accepte, ou aksepte. Apre sa, ou pral ouvè yon lòt, w ap klike sou plis, gon ti sin plis la nan Google. W ap klike sou ti sin plis la, l ap voye w nan yon lòt ekran Google. W ap klike Google Haiti BVAC oubyen ou klike HTTPS 2 pwen 2 ba Haiti pwen OIM pwen IOM pwen INT slash BVAC. Donk sa se sit entènèt OIM. Donk lè w fin klike sou li, ou fin ranpli sa, ou klike sou li, l ap voye w sou randevou, l ap voye w sou yon ekran kote ou pral klike sou randevou BVAC Haiti OIM. W ap klike sou BVAC. Donk apre, l ap di w klike isi pou kreye yon kont. Donk lè sa ou pral kreye yon kont sou Haiti OIM BVAC, sou sit OIM nan. Donk l ap mande w pou ranpli, pou mete email ou, email moun ki bezwen randevou a. Donk se toujou moun ki bezwen randevou a. Epi l ap mande w non e prenon. L ap mande w dat moun nan fèt. Apre sa, l ap mande w nimewo telefòn li. Apre w ap klike sou BVAC Brezil. Donk se pou peyi Brezil w ap fè demann randevou a. W ap klike sou BVAC Brezil. Apre sa, li pral ba w yon kòd k ap parèt nan ekran. W ap klike sou kòd la. Epi w ap rantre kòd la jan w wè l ekri a. E apre sa, w ap fè swivan. Donk lè sa, w ap retounen sou email ou te kreye a. W ap retounen sou email ou te kreye a, w ap klike sou link, sou link lan. Apre sa, y ap mande w, y ap di w set password la. Y ap mande w, sa vle di la, pou w ap ekri email ou te kreye a. Apre sa, y ap mande w pou ekri yon lòt modpas. Sa vle di sa, se yon lòt kont li ye nan Google. Kont, se kòmsi se yon kont ou kreye sou sit BVAC la menm, OIM nan. L ap mande w pou set password la. Sa vle di modpas la, w ap rekreye yon lòt modpas. Kreye modpas la. Donk, y ap ba w yon kòd. Apre sa, lè ou fin klike sou kòd la, kounye a ou fin rantre kòd la, w ap fè login. Donk, login nan, l ap voye w sou yon lòt ekran, k ap make new. Ou prale sou new. W ap di select type. W ap klike sou li, w ap wè l make select type. W ap klike sou li. Epi, l ap mande w nombre de applicants, pou ki moun w ap aplike. Si se son moun, w ap di son moun. Si se pou de moun, w ap di de moun. Lè sa w ap wè yon ti sin plis. Si w klike sou ti sin plis la, l ap ogmante kantite a. Men deja nan ekran w ap wè l make 1. Sin plis la, si w klike sou li yon fwa, l ap ba w 2. Ou klike sou li twa fwa, l ap ba w 3. Donk lè w fin klike sou li, ou add moun nan, ou add li. Apre sa, y ap mande w non konplè moun nan, epi nimewo paspò moun nan. Epi dat randevou ki disponib yo. Si gen randevou ki disponib, w ap wè tout dat yo parèt an ble. Donk lè dat yo parèt an ble, donk sa yo se randevou ki disponib. Lè w fin klike sou li, ou klike sou yon dat ou ta vle. Donk ou pral, lè w fin klike sou dat la, l ap ba w yon kòd, yon kòd ankò. E kòd sa se yo konsidere l kòm yon kòd de verifikasyon, anfèt, pou yo wè si se pa yon wobo. Donk lè w fin klike sou li, apre sa ou pral save li. Lè w fin rantre kòd la, ou klike sou save. Donk si randevou la li mentni, lè w fin klike sou save la, y ap di w randevou la li fèt avèk siksè. Konprann? Donk apre yo fin di w randevou la fèt avèk siksè, donk la randevou a li deja plase. Randevou a deja plase. Donk enfòmasyon sa yo, m pral di w la, adrès elektwonik ou, se sitou moun ki bezwen randevou a. Epi non moun nan konplè, jan li ye nan paspò li, dat de nesans li, jan li ye nan paspò li, epi nimewo de telefòn moun nan, zòn oubyen adrès moun nan, y ap mande w yo, epi depatman moun nan ye a, ki gen adrès moun nan ladan l. Donk apre, w ap jwenn yon mesaj de konfimasyon si randevou la li plase. Donk, oubyen, si yo pa, m ta di si yo pa agreye, si yo pa reponn randevou la, donk, w ap jwenn yon mesaj di w ki randevou a li anile. Donk, se pou sa li enpòtan pou toujou verifye adrès elektwonik ou an, oubyen adrès elektwonik pou moun ou pran randevou a, oubyen adrès elektwonik ou te fè pou moun nan. Donk, pou te pran randevou pou li a, fò toujou konsilte li, sinon sa ka rive yo ekri w, ou pa wè mesaj la a tan. Donk, si se pou yon regwoupman familyal, w ap pran randevou a. Donk, ou kapab voye, sèlman voye, e donk, sant OIM nan, li ba w aksè sa. Donk, ou kapab voye yon email avèk tout dokiman, tout moun oubyen tout aplikan oubyen tout entegran ki fè pati randevou sa. Donk, si se papa ou ye, w ap pran randevou pou pitit ou a lanbasad. Donk, ou kapab sèlman voye yon email avèk done tout moun yo, dokiman tout moun yo. Epi, ou sèlman voye l dirèkteman nan sit IOM Haiti VRF@IOM.int. M ap repete l, IOM Haiti VRF@IOM.int. Donk, pou w kapab fè demann randevou pou moun ou yo kapab prezante anbasad la. Donk, si se viza, si se regwoupman familyal, jan n di la, paske regwoupman familyal, li sitou se papa k ap viv nan peyi a oubyen manman k ap viv nan peyi a, li deside, oubyen madanm, oubyen mari, li deside fè yon demann viza pou mari l oubyen pran yon randevou pou mari l prezante anbasad, oubyen pitit li, oubyen madanm ni prezante anbasad pou li kapab rantre nan peyi a, al depoze dokiman li pou li kapab rantre nan peyi a. Donk, si videyo sa itil ou, e nou espere ou pataje l avèk yon zanmi w pou l kapab prese prese pran randevou pou moun pa li a. Mèsi.